pa bwè, ou pa fimen ankò? Monchè, m pa bwè, m pa fimen ankò. M gen fòs pou m di sa, patnè. Ah, w ap demanti m. Ou te wè m t ap fimen, ou te wè m t ap bwè. Non, non, non. Wè mwen, m di mwen mawozo, wè mwen, li di, oh, m tande w mouri. Lè n ap fè sosyal la, ou mouri. M di, oh, kiyès k ap fè aksyon sa? Moun sa k ap di Black Mawos mouri, k ap fè manti sou mwen antanke blogè a, k ap di Black Mawos mouri sou rezo a, gade, pa janm fè m san konn tande, paske Black Mawos poko mouri. Menm lè m konnen m gen pou m mouri. Pa fòseman di se maladi a k ap tiye m non, paske pa gen moun k ap viv ki p ap mouri. M gen pou m mouri, m poko mouri, tande. Mwen chache travay pou nou fè. Tande, si nou pa gen travay pou nou fè, vann Bondye jounen nou, sispann bay manti sou Black la, k ap di Black la mouri an. M la toujou, m poko mouri. Tande, sa m di nou an pa madichonnen moun sa yo. E si m konn moun sa k ap bay manti sa sou mwen, m pot Bondye plent pou li. Tout bon, wi. W ap fè yon ti chante pou moun yo? Ah, m pa kòmanse. Malis poko ka mouri. Ah wi, wi, Malis poko ka mouri. Y ap bay pwoblèm sou rezo sosyal yo, wi. Anvi ale non. Wi, sa m t ap di nou an, m pa ka chante vre non ti mesye. Wè m nèk ouvè bouch mwen m chante. Epi m santi son bagay ki rive m nan gòj mwen, sa m di nou an. Tou piti, tou piti. Original Madnight. Games, se pou demande repete. Games, Games. Menm si wè nou wè m ap chante. Games, Games. Mwen gon strès ki anvayi m. Games, Games. Sèlman m remèt sa a Bondye. Games, Games. Moun y ap mache bay manti. Games, Games. Sou do Black la di Black la mouri. Games, Games. Pou w ka fè lajan rezo. Games, Games. M ap di nou sispann site non m. Games, Games. Pa di m mouri pandan m vivan. Games, Games. Moun mouri pa konn pale. Games, Games. Original Madnight. Games, Games. Se moun ki vivan ki pale. Games, Games. Ok, si mesye nou te konn sa deja. Black Marius, Immortel. So, sa se m te ka fè pou nou. M pa ka chante anpil paske m gon strès. Pa gen anyen k ap fè m mal non, malad la pa fè m mal. Men sèlman se ple l ye. Lè m di w ple a, yon blese l ye. Chak tan m gade malad la, m pran lapenn pou tèt mwen, ou konprann. E sitou gen yon pakèt moun k ap plede fè kè mwen sote, doktè a di m Marius pa fè kè sote, depi w vin lopital y ap ba w medikaman, w ap pran medikaman, w ap bwè remèd. Epi, aplike tout prensip yo, tout prensip doktè ba yo epi w ap trete. Ayè sèl sida m tande pa gen tretman. Gon moun ki di yo vin yon poud fomi ki ranplase tretman pou sida. E deja, nou konnen w t al lopital. E jodi a, apre egzamen w te fè deja, ou retounen ankò. Sa k mennen w lopital la? Monchè, se yon patwon ki konn maladi sa byen. Misye di m konsa fòk se nan gran lopital la pou m te ale. M pa t konn gran lopital la. Epi apre l di m sa jodi a, m leve m deside vin nan gran lopital la jodi a la. Se nan gran lopital la m ye la. Yo te di m pou m vin fè yon tès. M te vin fè yon lòt tès nan lopital la, nan gran lopital la. Alò, ki tès ou fè la maten? M fè yon tès, tankou m ta di w lè moun pral teste pou yo gade si yo fè sida kèlkonk, epi yo di w tès. Vin teste san w pou wè si w ki maladi ou gen nan san w. E doktè a fin fè tès la, li di m pa fè VIH, mwen, men li di m fè maladi ki rele èpès la vre. Li di li aji sou mwen anpil e l sou mwen lontan. Li di l sou mwen lontan, li aji nan tout kò mwen. Kounye a, ki swivi yo menm? Kisa y ap fè pou w la? Kounye a, li di m, doktè a di m konsa, yo fè yon pakèt bagay mwen la. Doktè a di m, l ap ban mwen piki jodi a la, e l ap ban mwen lòt medikaman. Yo poze m kesyon, men si yo te ban m tèl medikaman nan premye lopital la, m di wi. Yo tout site non sa yo te ban mwen yo, m di wi. Apre sa, yo mande m si yo fini, m di non, gen youn ki prèske fini, yon ti krèm ki prèske fini. Apre sa, mwen te al nan laboratwa la. Pale pi fò, Mario. M te al nan laboratwa, yo di m pou m tounen pita. Yo mande m pou m fè egzamen, epi apre sa, y ap ban mwen, doktè a di l ap ban m 3 piki. M sipoze pran yon piki, m ta sipoze pran yon piki jodi a, men koz m poko fè analiz la, mwen p ap gentan pran piki a jodi a. Se demen si m ap pran yon premye piki, apre sa m ap ret 2 piki pou m pran, daprè sa doktè a di. Ou sòti lopital la, e kòman w santi w apre tout egzamen ou sot fè yo la? Monchè, m pa santi m twò byen. Men sa m di nou an, m pa santi m twò mal paske maling nan li pa janm fè m mal. Ou konnen men e nan san m. E nan san m, maladi sa ye. Mwen sot fè yon dezyèm tès la nan gran lopital Wanament lan. Doktè a fè m konnen ke èpès la aji nan tout kò m, li nan mwen lontan, li nan mwen lontan. Sa m di nan. Kounye a mwen te al fè egzamen la, yo di m retounen pita pou m ka fè egzamen an. Epi yo di m, m ap pran, m ta sipoze pran yon piki apre egzamen an, se lè m fè egzamen an, m pral pran grenn piki an, apre sa m ret, m gen 2 piki ankò, doktè a di pou m pran fè 3. Alò Malos, nou konnen nan kad egzamen sa yo w ap fè lopital la, swivi sa yo, gen de moun ki sipòte w. Tankou nou gen madam Elta Félicien ki te voye sipòte w, li te ba ou yon seri de medikaman, yon seri de remèd pou te fè. Èske w fè yo? Monchè, mwen menm m ap tou pwofite salye madam Elta Félicien, depi nan kòmansman k akonpaye w. M ap salye madam Gertrude tou ki te fè yon bèl jès tou. Monchè, m poko jwenn fèy yo non, m poko jwenn fèy yo. Ki fèy yo te ye? A? M bliye, m bliye enpe ladan yo, men gen ladan yo m sonje. Ki fèy, kisa te yo te ye? Kisa te yo te ye? Èske te yo te ba ou pou te pran, pou te bouyi ben? Te yo te di pou m fè, pou m fè de ten, ten yo fè manje a, e fèy sa m sonje sèlman nan sa madam Elta te di m nan. Li te di w yon betadine tou pou lave. Wi, betadine, m pa achte betadine non. Sa fè m pa achte l paske doktè a te ban m yon ti krèm. Li te ban m yon savon, savon an pou m lave, pou m benyen avè l 2 fwa pa jou. Sa di lè e savon an ki ranplase betadine nan, ou konn sa m di w lan? Ki kite kim nan chèch sou maleng lan. Mezanmi lè m wè doktè a te gentan ban m yon savon. M lave l, pou m benyen avè l, aprè sa pou m pase krèm nan sou li. M wè, m di si m ap swiv doktè, sa doktè a ban mwen an, se avè l pou m sèvi, men te a sa pa menm si m nan doktè, m ka bouke bwè te, paske anpil moun ban m konsèy bwè te a. Aprè m ap mande doktè a demen si m ap mande doktè a èske m mèt achte bètadin nan, paske m panse se doktè a ki ta sipoze ban m bètadin nan pou m achte, ou pa konprann non. Ok. Men nou ka konprann sa, men madam Èta te ba w kèk prensip tou pou w aplike, tankou pa egzanp pou mete yon boksè sou chak 20 minit. Wi, m te fè sa, m toujou fè sa. Konbyen boksè w achte Marius? M gen 21 boksè, tout bon wi. 21 boksè, si w mete yon boksè chak 20 minit Marius, pou jounen an, non. Non, m pa fòseman mete, m pa fòseman chanje yon boksè chak 20 minit. 60 boksè. 60 boksè, ebyen, sa w ap di la ou menm, Felina m ap fè baz. Marius, kòman w santi w apre maladi sa? Èske w pa jije bon pou w ta antre legliz, al remèt Bondye lavi w? Bon, m ap souri, kè m pa janm kontan akoz de maladi sa m fè a. Monchè, m prè pou m fè sa. M konnen fè levanjil pa fasil, konn sa m di nan men. M prè pou m fè sa, men m mande anpil enfòmasyon de maladi a, yo di m depi m ap swiv doktè, epi m kenbe prensip tout sa doktè yo di m yo. M ap geri, men gen yon pakèt moun k ap di maladi sa pa gen tretman, men m konnen moun ki pa doktè, m pa ka kwè nan sa yo di a. Sa doktè a di, se sa pou m kwè. Si toutfwa ke l pa t gen tretman, yo pa t ap janm ban m remèd pou m bwè. Marius, m pa konnen kisa sa pral di w, e apre madam Hertha, gen madam Marie Solange Pierre ki voye kòb pou ou. E pandan l voye kòb la, li voye kèk konsèy pou ou tou. Li di w konsa, youn nan fason li panse ou kapab pi byen jere vi w pou evite ke w pran maladi sa yo ankò, fò w ta rantre legliz ou konvèti e fò w ta pran yon fi w marye tou. Ou konprann? Bon, kòman w pral fè? Kòman dam nan rele? Madam Marie Solange Pierre. Ebyen ok madam Marie Solange Pierre, m ap di w mèsi anpil tou pou ti lajan e mèsi tou pou konsèy ou pote mwen yo. Yeah, fè levanjil pa fasil, ou konn sa m di w la, se moun ki gen kè ki fè levanjil, men depi w gen volonte, w ap fè levanjil. Pou marye a, pou marye a ale, fò te jwenn bon fanm nan pou marye, paske nan moman sa tout bon fanm gentan nan men mèt yo. Pou yon nèg jwenn yon bon fanm pou l marye la, li trè difisil, ou konn sa m di w lan, e pa marye m pa ta renmen marye deja, m sot nan yon ras moun ki marye, ou konn sa m di w lan, li trè difisil pou jwenn yon bon fanm pou marye nan moman wi frè. Fanm nan w ap chèche? Ki mòl fanm m ap chèche a baz? Sa fanm lan ye li ye? Fanm lan se chemen laverite li ye, se pa chèche, e pa fanm non ki chemen laverite a frè. Pito te di m si m prè pou m chèche Jezi pito baz. Ou konn sa m di w lan? Èske w prè pou chèche Jezi a? Oh, pa gen moun ki pa ta renmen fè lapè ak Kris non frè. Se plezi a wi frè. Ou konn sa m di w lan? Plezi a ki fè w peche? Se pa mwen non l fè peche frè. Se plezi moun yo renmen ki fè yo pa, ki fè majorite moun pa konn chemen levanjil. Men plezi a pa gen. Bon kounye a plezi pa fini mwen la. Men ki fòl plezi m gen ankò la baz? Se vre. Oh! Ou pral konvèti a men. Ou pa bwè ou pa fimen ankò? Monchè m pa bwè m pa fimen ankò. M gen fòs pou m di sa patnè. Oh w ap demanti m. Ou te wè m t ap fimen, ou te wè m t ap bwè. Non, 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 non. Pa bwè pa fimen. Non monchè oh. Ah monchè. M poko menm kòmanse fè mye. M sèlman malad la te gen yon ti twou ladan l aprè m te al nan premye lopital la. Pandan 3 jou m ap bwè konprime yo, m ap bwè remèd epi m ap pase krèm nan. Ti twou a vin bouche, ou konprann sa m di w lan, ti twou a vin bouche e m gen kwayans Bondye ap geri m kanmenm. Oh m pa nan pawòl fanm monchè man. Nan ki pawòl fanm m te ye brother man? M malad nan peni mwen la man, m pa nan fanm man. Ou fou, ou bezwen m mouri rapid man. Men Marius mwen wè vizaj ou kòmanse chanje pa rapò a semèn ki sot pase a. Monchè vizaj mwen kòmanse chanje a e paske m ap manje lè rezantan paske 3 fwa pa jou m ap bwè konprime yo, doktè a te di m chak lè m pral bwè konprime yo fè m manje. Lè m pa t malad la m pa t konn manje chak jou, ou konprann. M pa nèg ki te konn kouri dèyè manje, obligatwa kounye a fò m manje, ou konprann baz. Pou manje 3 fwa pa jou kounya, ou jwenn sipò? Wi, o non de Jezi, m jwenn kèlke sipò. Menm si m pa jwenn sipò, m degaje m jan m konnen, ou konn sa m di la. Menm si m pa ta jwenn kòb m ta degaje m. Dèfwa lè ti kòb fini nan men mwen. Maes, kòm ou di plezi dou e nou konnen ki moun ki Black Maes ki renmen pran plezi. Èske apre 2, 3 mwa nou pap jwenn menm Black Maes nou te gen oparavan? Non, pa di apre 2, 3 mwa monchè. Apre m fin geri o non de Jezi, ou pa konn kilè m ap geri monchè. Ou konn sa m di la baz. Maes, pou moun ki konnen maladi sa ou fè a, yo di se maladi ke ou pran nan, ou kapab pran alafwa nan fi men nan bagay ki sal tou. Donk nou konnen ke ou pa gen yon kote ou rete egzateman, donk kounya ou vin nan nesesite pou gen nenpòt 60 boksè pou mete pa mwa. Ou gen kote pou mete yo. Ou gen kay kote ou abite? 60 boksè? Egzanp. Ah ok, ou pran egzanp. Monchè, m pa nan kay, m toujou kay vwazen an. Kay yon zanmi m ye, m poko fèmen kay non. M gen plan m fèmen yon ti kay men m ap tann, m ap tann, m ap tann jou a, ou konn sa m di la. Alò gen de moun ki te di yo te fè yon GoFundMe pou ou, pou te kapab fèmen kay ou. Sa pa rive sou ou, pa jwenn anyen? Non. Sa poko rive non, m ap tann, ou konnen nou pa ka prese non. Lavi pa janm prese pase twò prese pa janm fè jou louvri. M ap tann. Konn sa m di w la. Alò paske m pa konn si m dwe rive sou sa paske ou te di m sa an prive ke ou gen de moun ki anonse nouvèl lanmò ou. Wi. Antoulèka m ap tou pwofite di moun sa yo k ap bay manti sou non Black la sou rezo sosyal yo ki di Black Mawous mouri. E poutan menm vivan se mwen Black Mawous lan se mwen k ap pale la ou konprann. M ap voye yon mesaj pou moun sa yo, ou konprann, m gentan wè moun sa yo e blogè yo ye. Moun sa yo m pa konn kiyès yo ye men m pran moun sa yo pou blogè. Ou konprann? Moun k ap di konsa Black Mawous mouri sou rezo sosyal yo k ap fè kè moun sote a. Maten an gen yon apèl m resevwa.